Batay kont ensekirite a chanje faz, nan moman n ap pale la, wo kòmandman lapolis la deja reyini, reyinyon fèt pou wè kòman yo pral rive avanse sou tout bandi yo nan kapital la, ebyen DG polis la ki anonse l sou paj ofisyèl yo ke yo deja chita avèk tout responsab yo, enspektè jeneral, tout moun ki kapab ede yo konbat ensekirite a pou kapab fini avèk kesyon viv ansanm nan. E nou wè twoup kenyan yo, mesye yo la ki ap mobilize e ki jwenn ranfò avèk plizyè peyi, tankou Salvadò, Gwatemala ki voye plis pase 150 sòlda ann Ayiti, e Salvadò ap voye lòt materyèl, Babekyou ki te anonse yo pral batay, ebyen la, sa k pi fèb la ap pase, paske nou tande deklarasyon Otonge ki se responsab twoup kenyan ki fè konnen 2025 lan p ap fasil pou bandi yo ditou, e gang yo te mèt al kache anba lanmè, anlè, tout kote yo ye y ap rive sou yo, se deklarasyon sa ke responsab twoup kenyan fè e nou wè lapolis malgre tout bagay yo kontinye ap avanse sou bandi yo e nou wè gen de seri de espas ke bandi yo konn ap kache lapolis debake sou yo jan n ap gade nan ti videyo sa. Ebyen polisye yo k ap demonte de seri de zòn, de mi ke bandi yo konn kache dèyè l ap tire koptèl monotòv pou kapab boule ansanm de materyèl lapolis la, e nou wè pandan traktè ki rele Satan 1, Satan 2 ap kraze mi, ebyen ti cha blende a fè va e vyen, yon fason si bandi yo ta vle lanse dife sou materyèl lapolis la pou yo kapab vide bandi sa yo atè, nou kapab di se fini pou viv ansanm. Bagay la trè konplike, Pòtoprens cho tankou vè lanp, tèt nèg yo cho, anpil ti sòlda kòmanse ap lage pye yo, paske yo estime gwo chèf yo pa janm al goumen, se ti sòlda yo toujou mete devan pou kapab kontwole rantre baz la, si tout fwa lapolis ap vini pou kapab tire sou lapolis, ebyen ti sòlda sa yo, anpil ladan yo la gentan lage pye yo, genyen se lè yo rive deyò yo rele gwo chèf la yo di yo kite zam nan tèl kote, e genyen ti sòlda ki la, yo mete pou veye nèg k ap sove, paske gwo chèf yo tout bon la, yo panike. Nou kapab di yo wè bagay la p ap dous. Sa k ap vini la pi rèd kon tanpèt, daprè pòt pawòl fòs Kenya, mesye Otonge, ki di bandi yo mèt kache kèlkeswa kote a, se fini pou yo, jou gang yo konte. Se deklarasyon sa e m pral fè nou tande nan yon ti tan kote Otonge li menm l ap pale, paske m gen detay pou ou, rete pou kapab tande. Ebyen, reyinyon deja fèt nan lapolis la, e m pral ba nou detay, jan n ap gade la, sa se imaj kote responsab lapolis la, yo chita, yo pale la, n ap gade direktè jeneral lapolis la, men mesye Normil Rameau yo te bezwen revoke a, e se paske misye ap manyen gang yo trè sevè, trè di. Ebyen lapolis la ki deja ap itilize tout resous yo genyen pou kapab konbat bandi yo, medam e mesye, m pral ba nou detay, rete la. E m pral li pou nou sou paj ofisyèl lapolis la e nou kapab al verifye kisa lapolis mete deyò kòm enfòmasyon. La, nou kòmanse gen espwa ke yon jou n ap sòti nan sa n ye la. Ebyen nou sou paj ofisyèl lapolis la, n ap gade, nou wè enfòmasyon ke yo pataje. Direktè lapolis la, oubyen nou kapab di direktè jeneral polis nasyonal la, Mesye Normil Rameau te dirije, jou ki te madi 31 desanm 2024 la, yon reyinyon estratejik ki te gen ladan l plizyè manm wo kòmandman polis la tankou enspektè jeneral an chèf Mesye Frantz Thermilus, enspektè jeneral Smith Peyo, direktè kabinè polis la, enspektè jeneral Alain Auguste, direktè santral polis administratif, enspektè jeneral Pierre René François, direktè santral polis jidisyè, mesye Pierre Philippe Jovin, direktè santral administrasyon ak sèvis jeneral polis nasyonal la, ak plizyè kad siperyè ki fè pati chèn kòmandman lapolis la, ebyen jan n ap gade nan imaj ki sou ekran medam e mesye, ebyen sa se lè mesye te reyini pou kapab fè rankont sa, ebyen la rankont deja fèt pou wè kòman yo kapab mate ensekirite a e bandi yo la ki di yo p ap fè bak. Paske yo gen bagay nan men yo tou. Fò m di nou, Leta oubyen otorite, se yo ki gen monopòl vyolans lan. Menm si w wè bandi a ap fè tout sa l ap fè a, se paske Leta poko deside. Le jour où Leta deside, nou wè bandi yo pa t janm pwisan. E nou kapab pran egzanp, gade nan Latibonit, bandi yo te konn di lapolis pa ka rive sou yo. Nou wè gen de seri de kay ki kraze, gen de kote bandi yo te konn kache, ebyen sa yo vin tonbe anba kontwòl lapolis e aktyèlman la se pa ti plenyen genyen nan viv ansanm kote gen ti sòlda ki di yo menm yo gen manman yo gen papa yo pa pral mouri kounya. Gen nèg ki pat janm parèt vizaj yo devan rezo sosyo oubyen mesye sa yo deside lage pye yo, yo sove kite zam nan rak e gen anpil la ou pral tande komisè Muscadin pran yo nan jou kap vini yo paske gen anpil kap pran direksyon tèt mòn pou yo andeyò pou yo men bagay la pap piti ebyen la nou wè sòlda kenyan yo ki deja sou sòl la sòlda kenyan yo ki prè la pou kapab mennen batay la kont viv ansanm e mesye yo fè konnen yo menm yo gen bagay nan men yo e yo pap fè bak. Nap gade la, nou wè sòlda Kenya, sòlda ki sòti nan peyi Gwatemala e sòlda ki sòti nan peyi Salvadò e nèg sa yo pwouve sa yo kapab fè paske yo bay rezilta nan peyi yo e nou di si yo ta deside tout bon derasinen gang yo paske Nou wè nèg Kenya yo te la gon bon ti tan yo poko bay sèvis pou yo te bay la. Men, kòm yo jwenn ranfò, si yo ta deside di y ap sakaje bandi yo, ebyen ane 2025 lan, jan yo di eleksyon ap posib la, ebyen ta sanble l ap fèt, ebyen n ap gade sou ekran nou wè responsab twoup Kenyan, Otonge k ap bay lamen avèk mesye Gwatemala yo ki rive la, ebyen m pral fè nou tande nan deklarasyon kote sòlda Kenyan yo ki kanpe e pòt pawòl la kap pale ki voye yon mesaj piman bouk bay tout nèg viv ansanm yo. E mwen di nou sa, nèg viv ansanm yo kòmanse ap lage pye yo, an palan de ti sòlda yo, paske yo konnen lè batay la mare 14, gwo chèf yo pap janm al goumen, se yo yap met devan e se yo k pral mouri. Gen nèg ki di m gen manman, m gen papa, m gen sè, m gen frè, m gen pitit, m pap ret mouri. Lè bagay la te dous la, yo pat janm wè sa. Se mete moun nan difikilte, boule kay moun, tiye moun, mete moun deyò, fè moun pase mizè. Ebyen kounya yo wè reyalite a, yo wè sòlda yo ap rive pa pil e pa pakèt. Ebyen mesye yo fè konnen yo menm yo gen fanmi, yo gen zanmi e nou te moutre w nan videyo kote sòlda yo ap rive, kote mesye yo ap debake la pa pil e pa pakèt, avyon militè e sòlda kenyan yo ki te deja la, ki jwenn sòlda Gwatemala yo, plis pase 77 ki rive, ebyen medam e mesye, jan n ap gade a, ebyen mesye yo la k ap defile, ki mobilize, materyèl nan men, e valiz yo gen bagay nan men yo, e nou tande gen plizyè avyon, elikoptè, dwòn, bato de gè ki dèyè, Ebyen 2025 lan son operasyon gason pa kanpe e nou kapab di la a nèg yo jwenn sa yo tap chache a nou wè se pa jwèt ankò jan sa te anonse a jou nèg yo konte ebyen m pral fè w tande pòt pawòl MMS la Otongue kap pale kote misye avèti ti bandi yo bagay la pap dous. E nap mande tout moun peze bouton like la, se ekstrèmeman enpòtan paske sa ap ankouraje travay la. Ann tande ann. To the Haitian people, to the Haitian authority, to the Haitian people. 2025 will be not. Tande wi medam e mesye. Be easy. We are prepared. And we've been prepared. Tande. And we'll continue to be prepared. Wè, y ap prepare pou gang yo. The gangs will soon experience the full force of our determination. Full force la, kòmsi tout fòs la ap vini la pou mobilize e sakaje bandi. The MSS is growing rapidly and we look forward to other contingents. Fòs MMS la, l ap grandi rapidman e y ap kontinye chache tout kote, tout peyi ki kapab ede yo konbat gang yo la e yo mobilize. Tande wi! E bagay yo anpil. Mesye ki prè la, ki detèmine pou kapab sakaje bandi yo. Joining our families soon. And I extend my gratitude to all national and international stakeholders for their unwavering support in providing resources to the MSS. Yo kontan, yo pwouve gratitid yo pou tout peyi, tout nasyon ki deside voye sòlda yo la, lapolis pou vin ede fòs MMS la konbat ensekirite a. As we welcome more personnel from contributing countries, we plan to open additional forward operating bases beyond those already established. For countries who have committed and are yet to deploy their personnel to the MSS mission in Haiti. Pou ansanm de peyi ki patisipe, ki voye sòlda yo pou vin ede avèk misyon MMS an Ayiti a. Now is the time, and the time is now. Se moman an la. Haiti urgently needs your support. Ayiti bezwen sipò w. The MSS will continue to work closely with the Haitian government, Haitian National Police Service, and Haitian people. Fòs MMS la ap kontinye mennen batay sa avèk gouvènman ayisyen an, polis ayisyen an, avèk pèp ayisyen an. Our cooperation has grown stronger over time. Koperasyon nou yo ap vin pi fò detanzantan. And the results speak for themselves. The MSS and the HNP teams in the Artibonite and Quest departments have been doing commendable work. Ebyen, fòs MMS la avèk lapolis la nan Latibonit, mesye yo ap frape e yo konbine ansanm pou kapab mennen batay la. Sa vle di, menm ke Viv Ansanm la nan moman an ap prepare afè pa, paske yo p ap rete bwa kwaze, nèg yo, sa k nan men yo a pa chiko l tire, se pa sirèt, se pa ti bonbon, se bal li tire, ebyen nèg yo kite di yo menm yo pa pè, e yo di yo pa fè rimè. Se la nou pral wè èske bandi sa yo pa fè rimè tout bon. Antouka, nou tande koze yo. With addition of the Guatemalan and El Salvador forces, the gangs will have nowhere to hide. We will root them out on land, on air, on water, at the cyberspace, and even root them out of their Gang yo, yo p ap gen okenn kote pou yo kache, paske jodi a la, nou genyen sipò fòs Gwatemala, Salvadò ki voye sòlda, ebyen gang yo mèt kache. Tout kote n ap rive sou yo, nan lanmè, sou tè, nan lè, tout kote yo ye, anlè, atè, sou lanmè, sa vle di y ap chache gang yo tout kote e y ap kontinye mennen batay la kont Viv Ansanm. Nou kapab di la, Otonge misye mete koze atè. Misye pale e m sonje m te fè nou tande yon ti pati deja, men pou moun ki pa t gen chans yo, kisa nou panse? Èske nou ret kwè batay k ap mennen la, n ap sòti nan sa n ye la? Nan espas kòmantè a di sa w panse. E Babekyou ki te sòti yon mesaj, misye te di Viv Ansanm ap vin pi pwisan, e sa yo pa t gen chans fè nan ane 2024 la, nan 2025 lan y ap fè l. E nou wè, nèg yo ki t ap mande negosye, men Leta di pa gen negosye. Tolerans zewo. Sa vle di yo p ap tolere bandi yo ankò, zewo tolerans. Èske n ap rive met sekirite pou lapè retounen ankò? Bagay yo anpil. To the Haitian people, I extend my deepest thanks for your support. Rest assured, the MSS, the Mission of Hope for Haiti, is committed to helping Haiti regain its glory. Ebyen, misyon sa a ap ede Ayiti pou l kapab repran skanp figi l. Paske gang fini avèk peyi a, gang a vès, gang a sapat. Men nou di, pou batay sa kapab vin yon reyalite, pou Ayiti sòti nan sa l ye la, se pa sèlman gang a sapat yo pou nou wè, mesye. Men gang a vès yo fò n rive sou yo. E konsa, n ap rive sòti Ayiti nan sa l ye la. Nou wè lapolis la, malgre fòs la ap vini, yo menm yo kontinye ap mennen operasyon nan plizyè aks. E gen plizyè bandi la ki an difikilte, paske polisye yo kontinye ap avanse rapid rapid, e gen yon avansman ki fèt trè vit, e polisye yo di yo menm yo p ap dòmi. Nan espas kòmantè a di sa w panse e pa bliye abòne ak chanèl la. Kontinye pataje pou nou, se ekstrèmeman enpòtan pou kapab ede fanmi an grandi. Ke Bondye beni w e pwoteje w, e ann mande polisye yo kontinye mobilize konsa pou n kapab retire Ayiti nan sa l ye la paske batay la pa piti. Chèf misyon Kenya, misye pale klè, misye di 2025 lan se yon ane batay san pran souf. Gason pa kanpe, yon ane goudougoudou pou gang yo, e la nou pral wè èske sa yo di lè y ap pale avèk aksyon yo se menm bagay. N ap swiv dosye sa de prè pou n kapab konnen. Men nou wè lapolis la detèmine. E CPT a k ap met gwo presyon la e gen anpil men kache la ki ta anvi kanpe operasyon, ki ta menm anvi mete move dosye sou do polisye yo pou kapab di se abi y ap fè paske yo konnen y ap atake gang yo, mèt sistèm nan panike, machann bal yo, machann zam yo, nèg ki gen konpayi avyon k ap fè de Pòtoprens avèk vil pwovens yo ki wè enterè yo menase paske si wout yo ouvri gang pa la ankò ebyen machin pral retounen, yo wè enterè yo menase men n ap di se lapè nou bezwen. E Guy Philippe nou konte sou ou, batay w ap mennen an l ap enpòtan paske Sistèm nan gwo nèg. Se pa sèlman gang yo k pwoblèm, men politisyen ki met Ayiti nan sa, fòk nou rive sou yo. Babay tout moun.